dezyèm sòti nou nan kad emisyon Tekno Enfo. E jodi a nou pote yon lòt sijè pou ou nan kad emisyon sa ki se entelijans atifisyèl. Men byen avan, nou salye espesyalman sila yo ki gade nou, sila yo ki pataje emisyon an, sila yo ki share, sila yo ki like, sila yo ki mete de kòmantè, ki poze de kesyon, sa fè nou anpil plèzi, sa ap pèmèt nou ale pli lwen. E n ap fè w konnen ke emisyon sa se yon emisyon ki fèt nan kwizin Media 307. N ap mande w ankò yon fwa abone a chanèl la e w ap gen plis enfòmasyon chak semèn. Donk, entelijans atifisyèl la se kisa ke li ye menm an swa? Lè n pale de entelijans atifisyèl. C'est un processus d'imitation de l'intelligence humaine qui repose sur la création et l'application d'algorithmes exécutés dans un environnement informatique dynamique. Donk se sa an gwo pour une définition simple de l'intelligence artificielle. Donk se une façon qu'on va faire pour dire au PC, ok, de réfléchir, ou du moins de penser et d'agir comme des êtres humains. Se sa l'intelligence artificielle. D'ailleurs, se sa son but, son but principal. C'est de permettre aux ordinateurs de penser et d'agir comme des êtres humains. Men, pou w kapab rive nan fenomèn sa a, pou w kapab rive nan pwosesis sa a, ebyen, sistèm nan an swa menm oubyen entelijans atifisyèl la, li bezwen sa n te kapab rele yon kantite de done e yon kapasite de tretman elve. Pou tout bagay sa yo kapab fèt, mes chers amis, nou bezwen 3 eleman oubyen nou bezwen 3 faz prensipal. Se kisa ke yo ye? 3 konpozant trè nesesè. 1, nou bezwen sa k rele yon sistèm enfòmatik. 2, nou bezwen sa k rele yon sistèm de jesyon, ki se sa k rele, antre parantèz, nou kapab di système de gestion des bases de données, an enfòmatik yo rele sa SGBD, sa se dezyèm. 3, nou bezwen sa n te kapab rele algoritm. Algoritm nan, oubyen n ka di kòd. Si n pa vle di kòd, nou kapab di pwogramasyon. Sa vle di ke pou pèmèt entelijans atifisyèl la li menm li fèt, 3 konpozan sa yo, yo nesesè. San 3 konpozant sa yo, ou pa ka pale de entelijans atifisyèl. Entelijans atifisyèl la, ou wè m ap pale w jodi a nan sizyèm seri emisyon sa a, ke Tekno Enfo pote ba ou lakay ou, sou gadjèt ou, sou telefòn ou, sou tablèt ou, iPhone ou, Android ou. Donk, li gon kote l te kòmanse, li gon kote l sòti, an gwo li gon istwa. Donk, si n te kapab di l konsa, se depi nan premye syèk avan è ke n ap viv lan la, lòm an swa t ap chèche konnen pou yo bat pou yo kreye yon machin, pou machin sa a kapab imite rezonman imen. Se depi la a, kesyon entelijans atifisyèl la li menm, li pran nesans. Nan lèzane 50, avèk matematisyen Alan Turing, misye li menm li te vini avèk ide sa a. Ebyen an 1956, gen yon konferans ki pral reyalize avèk John McCarthy, avèk tout kolaboratè l yo, byen antandi. Li reyalize konferans sa a e touswit aprè konferans lan, donk, yo vin jwenn, bon, byen antandi, kèlke ane aprè, yo vin jwenn sa n te kapab rele nesans machin sa yo. Aprè konferans lan, konferans lan te rele Dartmouth Summer Research Project on Artificial Intelligence. Se sou tèm sa a konferans lan te chita. Lè konferans lan fin fèt, gran chèchè, mesye sa yo, yo chita, yo pale, yo agimante, chak moun ap fè rechèch yo, ebyen pa la swit, ta pral vin gen nesans avè sa n te kapab rele machin sa yo. Donk, nou jwenn se machine learning, 2, se deep learning, 3, nou jwenn analiz prediktiv, e depi lè yo fin jwenn kesyon analiz prediktiv lan, ebyen, yo jwenn sa k rele analiz preskriptiv. De la etan, On nouvo domèn vin pran nesans nan menm kesyon rechèch sa yo, nan menm kesyon travay sa yo ke mesye yo fè a ki rele la science des données. Se la a an gwo ke kesyon entelijans atifisyèl la li menm li pran nesans. Mentenan poukisa ou bezwen entelijans atifisyèl? Oubyen poukisa entelijans atifisyèl la menm li enpòtan? Poukisa? Pou ki rezon? Ebyen entelijans atifisyèl la li enpòtan se paske li pèmèt on pakèt, on pakèt, on pakèt travay. Nou pral ba ou yo la a. Donk, entelijans atifisyèl se baz tout aprantisaj pa òdinatè. Sa se youn nan premye enpòtans ke li menm li genyen. E li reprezante avni tout pwosesis desizyonèl konplèks ki genyen nan sistèm sa. Si n te kapab di, nou kapab pran kòm egzanp, yon moun pa egzanp, yon itilizatè k ap jwe game, dizon nou di ke l ta jwe mòpyon egzanp, nou pran yon egzanp parèy. Donk, posibilite pou moun sa a li menm li genyen oubyen pou l fè match nul lan, si n te kapab di yon match nul, gen 46 080, m te kapab di w posibilite ki mennen moun sa a yon match nul. Sitou nèg ki renmen jwe fifa, game fifa yo, ou renmen jwe Xbox etc tout game sa yo, yo pa bann fè reklam pou yo, men sepandan genyen plizyè plizyè posibilite, wè m pran youn sèlman, m pale w de 46 080 posibilite ok, donk sa li menm se konsa li ba w posibilite, se jis pou montre w ke efikasite, jis pou montre w Kòman, sa m te kapab di, entelijans atifisyèl la li menm, li ye, kòman l travay, kòman l fonksyone, e enpòtans li tou nan mond ke nou ye aktyèlman, oubyen nan è sa ke n ap viv la. Moun k ap jwe chanpyon de dam yo osi, moun k ap jwe yo, moun sa yo pa gen chans genyen menm prèske, paske Posibilite kou posib ki genyen nan jeu de dam lè wap jwe sitou avèk machin nan se 500 miltipliye pa 10 ekspozan 18 kou posib. Si n te kapab di genyen 500 trilyon kou. Wè, 500 trilyon. Sètadi ke ou menm kap jwe dam sou òdinatè a, ou menm kap jwe yon seri de game, ou wè kou posib ki egziste, donk ki pèmèt ke ou menm lè wap jwe, genyen an pa fasil. Genyen an pa fasil. Donk, se tout sa pou montre w rezonman machin nan, kapasite analiz machin nan genyen, kapasite l genyen pou li menm li reyaji ansanm avèk ou. Donk, se nan sans sa ki fè yo pran tout eleman sa yo, Yo ba yo pote non, wè depi m di w depi ki ane an 1956, non an sòti. Dayè yo ba l yon ti sig, yo rele l IA, ki se entelijans atifisyèl. Donk, tout bagay sa yo lè w mete yo ansanm, konesans sa yo ba yo pote non entelijans atifisyèl. Donk, nou menm k ap sèvi avèk li, oubyen n sot tande istwa li, enpòtans li, mentenan, itilizasyon l, se ki sa ke li ye? Ou di men kòman w itilize l? Oubyen pou ki sa w dwe itilize l? Lentelijans atifisyèl, mes chers amis, li nan lavi nou, oubyen nan kotidyen nou. Ou rankontre avèk li, ou fonksyone avè l, ou wè l. Si n te kapab di, entelijans atifisyèl la li la nan labank, li nan sèvis de deteksyon dè fwod yo, li nan etablisman finansye yo, li nan sèvis kliyantèl virtyèl yo, li an liy osi, li nan menm dè sit entènèt. Pa egzanp, si m ta site chatbot, donk genyen wobo ki la k ap reponn ou dè kesyon. An ka ou si genyen de kesyon petèt ki pa rive nan entelijans machin nan, ebyen gen yon operatè ki pran le relè ki kontinye pwosesis la oubyen demand oubyen rekèt sa w bezwen fè a ansanm avèk ou. Sa se itilizasyon de lentelijans atifisyèl. Osi genyen li nan aparèy foto yo, genyen nan smartphone yo. Tout sa yo se de metòd, de teknik ki ba ou posibilite pou itilize sa n te kapab rele lentelijans atifisyèl. Entelijans atifisyèl la, mes chers amis, gon fason pou konprann li. Dayè, ou pa ka pale de entelijans atifisyèl pou pa pale de, bon, se yon pleyonas ke m ta fè, se natirèl ki bay atifisyèl dayè. Donk, gon fason pou konprann sa k rele entelijans atifisyèl la. Pou konprann li, fò w kapab antre nan sa ki rele algoritm. Donk, se yon ansanm algoritm konferan a une machine des capacités d'analyse et de décision ki pèmèt machin nan adapte l entelijamman a des situations de prédiction pa rapò a anviwònman ke li menm li sitiye a. Ou wè m di yon pakèt bagay la, algoritm, donk ou bay a machin nan, talè a m te fè w konnen sa, algoritm, depi w di algoritm, algoritm se de, se teknik de pwogramasyon, se lè moun nan ap pwograme, ou itilize algoritm, ki se yon metòd, yon chemen, yon pakou ke ou itilize pou abouti avèk yon bagay ke w bezwen. Donk, m panse pi devan, n a pral gen de sijè espesifik sou kesyon algoritm, pwogramasyon, baz de done, tout sa k gen rapò avèk enfo, n ap pote yo pou ou nan kad emisyon sa ki se Tekno Enfo ke Media 307 li menm li reyalize. Donk, kòman ou itilize, nou sot di sa la, oubyen kòman ou konprann li, kòman ou itilize l. Mentenan, kisa entelijans atifisyèl la li menm li fè nan vi nou? Kisa l pote? Ki chanjman li pote nan lavi nou? Nan plizyè domèn, lè yo pale de entelijans atifisyèl, entelijans atifisyèl la, li pèmèt lòm fè bagay yo pi byen, li pèmèt lòm reyalize sa l bezwen reyalize yo pi byen, pi bèl, pi vit. Si n te kapab pran kòm egzanp nan antrepriz de fabrikasyon yo, e antrepriz k ap pwodui bwason yo, antrepriz k ap pwodui alimantasyon yo, nou te kapab di tout sa, paske nou pa vle site de non la pou nou ta bay pwoblèm, men tout antrepriz k ap pwodui, k ap fè chèn de pwodiksyon, ebyen la ou wè se alèd de entelijans atifisyèl, sitou nan peyi devlope yo. Donk, kote y ap fè machin, kote y ap fè jant machin, kote y ap fè kawotchou, kote y ap fè de alyaj de fè, donk se de wobo ke yo itilize. Ebyen, yo pwograme òdinatè a, yo pwograme yon machin. Donk, apati de kòd de pwogramasyon yo, avèk algoritm ki byen defini pou sa, ebyen, li pèmèt ke pwodiksyon sa fèt pi vit, pi byen, e sa pèmèt ke lòm fè travay li mye. Si n ta pran egzanp ankò, analize yon skanè. Analize yon skanè, wè, se ankò yon machin. Nou ta pap pran yon dènye egzanp ki se kondwi yon machin oubyen yon kamyon san itilizasyon fizik yon kondiktè. Donk la ou jwenn se ankò de lentelijans atifisyèl. Entelijans atifisyèl la li pèmèt lòm ranfòse kapasite l pi byen. E sa osi vin pote anpil avantaj pou nou anndan entelijans atifisyèl la. Si n te kapab site youn nan premye avantaj yo ki se entelijans atifisyèl la li triye done. Li fè tri dè done. Entelijans atifisyèl la ankò li fasilite kominikasyon. Entelijans atifisyèl la li sove dè vi. Sa si n te kapab pran nan kad medikal. Gen anpil operasyon ki fèt, gen anpil tretman medikal ki fèt, se lentelijans atifisyèl. Lentelijans atifisyèl dijitalize notre écosystème. Lentelijans atifisyèl, ankò yon fwa, li pli enklizif. Wè tout avantaj. Lè entelijans atifisyèl la fè travay sa yo, m di w lòm pèmèt travay li yo ale pi byen, lòm travay pi byen, epi sa vin pote tout avantaj sa yo nan sa ki gen a wè a fonksyonman nou. E fò m fè nou konnen, kote k gen avantaj, gen dezavantaj. Kote k genyen pwofi, gen pèt. Il en est de même, talè a m sot pale nou de avantaj IA a oubyen entelijans atifisyèl la pote pou nou, ebyen konsa tou li gen de menas ki peze sou li. Gen menas ki grav, gen menas ki modere, gen menas ki mwen modere. Men sepandan tout se menas, tout se enkonvenyan. Entelijans atifisyèl la pote anpil bon bagay nan lamedsin. Li pote anpil bon bagay nan rechèch. Li pote anpil bon bagay nan endistri ke peyi ki devlope yo konnen sa pi byen ke lòt peyi ki pa devlope yo. Paske kote ki genyen devlopman, enben gen plis posibilite pou yo itilize sa n te kapab rele entelijans atifisyèl yo. Men sepandan, si domèn sa a, oudimwens entelijans atifisyèl la, li ta tonbe dan dè men ki movèz, ebyen sa ap pèmèt ke genyen sa k rele yon movèz itilizasyon, yon itilizasyon a dè fen kriminèl oubyen a dè fen de dezenfòmasyon. Se konsa yo itilize mal oubyen se menas sa a oubyen se enkonvenyan sa a ke entelijans atifisyèl la li menm li pote. 2, ki se fen kriminèl. Dezyèmman, nou di se dezenfòmasyon ke yo pote ladan. Youn nan menas ke l genyen ki se menas ki trè grav yo, pa egzanp, sa k rele de fos videyo. Tankou wè mwen k ap pale la, jan w wè m chita, tout eleman ke w wè ki toutotou de mwen menm yo, ou wè tout jès ke m ap fè yo, ebyen gen lojisyèl pou sa menm ki pèmèt ki fè jès ke m ap fè la yo. Tout sa m ap di yo, ou wè m fè jès yo pou w kapab wè, gen lojisyèl pou sa, pou lojisyèl la ap di lòt bagay ke se pa mwen menm. M pa t janm reve te di. Donk, bagay sa yo mwen di l, yo anrejistre l, yo lage l sou rezo sosyo oubyen yo voye l kote ke y ap voye l, epi pou bay pwoblèm, pou bay twoub a swa gouvèneman an, swa fè atak teworism, oubyen pou fè nenpòt ki krim, oubyen pou fè sa k rele pou dezenfòme popilasyon an sou yon pwen oubyen nan yon lòt. Sa se youn nan menas ki grav ke entelijans atifisyèl la li menm, li genyen ladan l. Dezyèm bagay se le pirataj ki fèt souvan, sa m p ap rantre ladan l, m sèlman di w pirataj, paske e sa gen yon pwen espesyal ke nou gen pou n pale de sa, men depi m di pirataj, sitou moun ki nan enfòmatik yo, yo gentan plis konprann kisa sa vle di. Answit, nou genyen sa n te kapab rele chantaj a grande échelle. Chantaj a grande échelle kote ke yo rekeyi sètèn enfòmasyon swa sou ou oubyen swa sou mwen, epi yo voye li bay d'autres personnalités e a pati de la ou menm kounya w ap sibi sa k rele asèlman, nou konn tande mo sa yo, de moun k ap sibi asèlman swa fizik oubyen moun nan ap sibi li nan bwat de mesaj li, y ap voye des attaques sou li, donk sa pèmèt ke moun sa li menm li gon vi ki twouble. Ebyen tout sa, sa yo arive, menas sa yo, oubyen enkonvenyan sa yo, oubyen pwoblèm sa yo se ankò entelijans atifisyèl li menm ki genyen yo anndan l. Fos enfòmasyon, kote ke y ap ekri des articles de propagande. Ou konn tande sa sur le plan international, kote y ap di de bagay ki pa sa, e bon, si n te kapab pran youn nan eleksyon amerikèn yo ki te fèt, ki te fè anpil tole, te gen pale anpil, lè Donald Trump te pran pouvwa a Ozetazini, nou tande yo te ap pale de kesyon Larisi te entèvni, eksetera. Nou p ap antre nan detay sa a, men sepandan, nou te tande pale de sa. Bon, antre parantèz, li posib, paske gen sa k rele entelijans atifisyèl. Pa bliye m di w sa, entelijans atifisyèl la, tout avantaj ke l pote, kisa ke l ye? M te ba w definisyon an. Ebyen, apati de definisyon ke m ba ou a, eseye imajine pou w wè. Pou entelijans atifisyèl sa a, nan men de men ki movèz, nan men de moun ki gen movèz entansyon, ou ka fè tout sòt de bagay ansanm avèk li. E se de bagay mal yo ke n ap pale la. Donk, entelijans atifisyèl la, ankò yon fwa, li fè, ou pliziomwens li gen kòm menas mwayèn, si n te kapab di l konsa, se kòripsyon dè done, kote yo kapab modifye done w, yo ka entwodui delibereman de fos done nan bwat mesaj ou, oubyen yo fè w voye yon mesaj ale bay nenpòt ki pèsonalite, swa sou tèritwa kote w ye a oubyen sou yon lòt tèritwa, an konprenan ke se siyati w ki ale anba l. La a, depi yo trase mesaj la, y ap jwenn ou. Poutan ou inosan. Sa se youn nan pwoblèm ke l pote. Genyen sibèratak, genyen dwòn ki ap mouvmante, ke yo plase pou pote sekirite, gen dwòn yo konn mete pou al e rekeyi des données biologiques, des données maritimes, tout sa. Ebyen gen moun ki konn la pou pirate dwòn sa yo. Sa yo se des menaces, byen ke des menaces moyennes. Kat de kredi w osi. Ou kapab al nan yon ATM la epi ou antre kat la, 4 kòd yo fin antre yo epi distans pou fè retrè epi ou pa konnen kiyès ki ozalantou avèk yon òdinatè, yon pwogram ki enstale sou konpitè a, ebyen apati de la tout bagay kapab fèt. Ou konn swit la. Ou konn swit la. Donk tout sa yo se sa ki gen a wè a menas ke entelijans atifisyèl la li menm li pote. Donk dènyè tranch de menas ke n ap pran pou nou fini ki se de les menaces de faible intensité. Sa yo menm yo pa two gran bagay men kanmenm se enkonvenyan, se pwoblèm ki se exploitation de préjugés. Sa yo menm se des menaces kote ke Sou YouTube pa egzanp, yo kapab monte sou YouTube, yo pran kont ou, oubyen yo pran de videyo ou, yo mete sou YouTube san ou menm ou pa menm konnen. Se sa k fè, n ap ouvri parantèz sa pou n fè konnen ke moun pa fè foto moun nenpòt ki jan. Ou pa rete w fè videyo moun nenpòt ki jan. Nou wè, nou menm pa bò isi, e sitou nan peyi ki mwen devlope yo, nenpòt ti seremoni, nenpòt ti fèt, nenpòt ti aktivite k genyen, aparèy la te gentan nan men w, w ap fotografye, w ap fè videyo, tou sa. Donk, il faut éviter, il faut éviter. Paske, apati de yon klik, ou pa konn ki kote videyo sa ka tonbe, ki kote l ka gentan ale, e kisa yo kapab di anba videyo sa, ou wè tout sa k ka rive avèk pèsonalite w, tout sa k ka rive avèk lavi w. Donk, mes chers amis, fòk nou trè pridan, fòk nou trè pridan. Entelijans atifisyèl yo, yo la pou yo ban nou sèvis. Yo gen avantaj, men konsa tou, yo gen enkonvenyan, sitou si n ap itilize yo mal. Donk, n ap kanpe la pou jodi an. Se te zanmi w, frè w, kòlèg ou, kamarad ou ki te pote ti emisyon sa a pou ou. Nou rete kwè ke ou pral poze kesyon, ou pral pataje. Nou menm an retou, n ap reponn yo e n ap fè kè w kontan. Pa bliye n di w gen sipriz. Mèsi.